mon Dieu! Sa fè 10 jou m pa wè G-One. Hey, gason Pòtoprens vre! Li pa rele m, mwen rele l li pa pran apèl mwen, m pa fè l anyen. Oh mon Dieu! Humm. Bon, m al gade kote m wè l. Sa pi bon pou mwen. Pa janm tande l non. Pandansetan, yè swa m te pale ansanm avè l wi. Mwen m pa janm tande l pitit. M rele l m pa ka jwenn li. M pa janm wè l non pitit. Ou bon ou menm ou te rele l ou jwenn li mwen m pa wè l m rele l m pa jwenn li. Pandansetan m di w m te jwenn li an, pa menm fòk li ta pale avè m, li genlè gon pwoblèm. Li an karantèn swa naj la ba l pwoblèm sa k konn pitit. Tèt chaje. L ap mouri a ti gason sa wi. Wi m pa ka ri non pitit w ap fè m ri. Ou oblije. Oh. Kòman w ye? Byen, wi, ou menm? Nan pa depi lè lekòl la fèmen, m pa janm wè m pa janm tande w lage nou nèt. Ti moun sa pitit pwoblèm. An palan, sa k tris konsa? M sonje mennaj mwen an, G-One nan. M pa janm pran nouvèl li depi 10 jou. Pa ban m pitit. Pitit li pa janm rele m, m pa janm pran nouvèl li. Kèk lòt fanm li genyen. Ebyen, ou deja wè sa depi l lage w konsa, ou deja wè sa. M sezi pou gason ayisyen sa yo mwen menm. Yo pa bon menm non. Ou p ap swiv? Hey! N a wè yon lòt lè. Dakò. Dakò. Mesye, gad yon peyi mesye. Bagay sa banm dekourajman wi. Bay travay jodi a fèm 10 jou depi m pa wè tifi a. Kèt! Li ap bal manti. Oh! Juan! Sa k gen papa, ou konn maladi deyò men sa k ap fèt menm? Nou la nou poze. Nou poze lontan la men, genlè n ap vin talè a men. Ou ale men, sa k pase ou pa manje men? Manje non papa, pwoblèm peyi a men. Ki pwoblèm, ki pwoblèm konsa? Oh men, jodi sa fè m 10 jou men m pa rantre lakay mwen non men, m pa wè madanm mwen non papa. L ap rele m nan telefòn men m pa pran l non men. Se konsa nèg gen madanm monchè. Konsa nèg gen madanm. Egzakteman mwen, prezidan di mete yo an karantèn, nou fè an karantèn lakay la men. Mwen menm ki gen fanm monchè. An karantèn. Karantèn wi. Bon menm ou pa fon jan w wè li di a menm brother. Ki bò sa menm? Karantèn mete nou. Ou konnen yo di konsa 1 mèt. Distans, 1 mèt 50. Yeah. Nou pran l la e. Bon, nou oblije pran l wi papa. Ok. Oblije pran l. Ba li di a 1 mèt 50 pou ou. Si w pa ban l nan, ou pa vle fè sa. Lakay la menm mete l. Antouka men fon jan. Bagay sa e menm. Pandan n ap pale a la men, gade sa, m pa vle sezi non. Bon, ban m gade tou mesye. Oh. Gade sa mesye. Oh! Kot bagay sa pase menm? La Ayiti. Ayiti papa. Gad yon peyi moun ap viv. Pwoblèm brother, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Yo, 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 men madanm ou an. Bon, men. E la pou m ta jwenn menm. Kòman sa cheri? Di mwen, sa k pase menm? Pa gen anyen k pase non, m la m poze m. Wi la l poze l. Tann mwen ou bliye m? M pa bliye w a bò kote m nan la cheri. Tann m pa konprann jan w ap pale avè m nan la. Kreyòl m pale cheri. Enben w ap bat mwen? Oh, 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 sa k pase la? Oh, nèg la ap pale epi tou met men nan kò l konsa. Etèn souf ou menm. Ou wè sa m gen a mari m w ap antre ladan. Ou pa pran malonèt nan men m ou menm. So, esplike, esplike. Ti cheri pale, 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 pale avè nou. Sa k pase menm? Sa k pase la mesye men? Imajine w m fè 10 jou m pa wè G-One, apre sa, m ba l 6 apèl manke l pa janm pran. Oh, cheri, ou konn pa apèl manke?